Ann ale cheri, ann al fè chita la. Mwen ka ba yon ti dyalòg mwen tou piti. Cheri, ann fè ti chita la bebe, pou fè ti dyalòg. Bebe. Cheri. Fè yon ti apiye sou mwen cheri. Mwen gen ti istwa pou nou konte bebe. Cheri, wè machin nan vin avè w la bebe, m depoze w la. E machin pa m chouchou. E vre? E ou pa t janm di sa? Cheri, m gen 25 an Brezil bebe. Vrèman? M gen anpil ti pwojè m gen an tèt mwen pou nou rezoud paske e pa dan marye mwen ye bebe. M gen anpil pwojè pou nou fè e w ap ede m fè yo. N ap pataje ide, tout bagay sa gen pou fèt, ok? Men ou pa gen ide pou nou vwayaje al nan lòt peyi? Tout sa ou ladan l bebe. Paske madanm mwen. Brezil. Ou ta sipoze kite Brezil w al vizite yon lòt peyi? Sa, m ka konprann sa bebe. Men se nou menm ki mete tèt nou ansanm pou nou fonksyone, pou nou rezoud tout pwoblèm yo cheri. Ok mon amour? Ebyen, n ap fè sa. Dayè, m gen bar, m gen yon bar m ouvri la bebe. Men se ou k pral jere se bar. Ou pral jere bar sa paske se madanm mwen ou ye, ou konprann? Dakò. Gen anpil pwojè pou nou ka fè, pou nou ka reyalize. Sa gen la patnè m? Ye, sa gen la ras. Ou poze? Poze la. Respè fanmi. Demwazèl salut. Ou gen bèl moun avè w wi. Oh, madanm marye mwen bòs. Sa ye pou ou? Oh, madanm mwen. Mezanmi? Mezanmi. Bon, bon kou, sanble w pa bèl depi talè a. Non, m pa distrè m la, e paske m pa t ap fè anyen lakay la, m pran madanm mwen, m fèk soti avè l. Monchè, bèl moun, bèl moun. Oh, kilè w rankontre avè l la? Oh, bòdè. Monchè, ou kwè nou pa gen dezan ansanm? Cheri, bon m di w, wè jan m di w la ou mèt kwè nan misye. Misye pa yon nèg ki konn bay manti menm. Sèlman yon sèl bagay li fè blòk. Ou konprann? Sa vle di, èske misye pa vin avè w la se yon ti machin ki koulè vè krèm pwason? Wouch! E pa pou li non. Kòman sa pa pou li a? Prete l, prete l, nan men patnè a l prete l. Patnè a chache depi talè a. Cheri, cheri, sou pwoblèm misye bebe. An ou di m sou, bon m ba w lòt bagay ankò. Si w panse m sou, bon m ba w lòt. Misye sou cheri. M pa konprann sa l ap di m la. Baz, èske misye pa di w l gen biznis nan Brezil? Wi. Anyen l pa genyen. Li di m pa Menm travay li poko jwenn non. Li di m li gen yon bar. Cheri. Konbyen tan l gen nan Brezil? E sou misye sou bebe. E pa 3 mwa w genyen zanmi m. Zanmi m nan, e pa 3 mwa w genyen. Woy, kòm ou ta di. Zanmi m ou ye zanmi m, zanmi m ou ye pou sa. Bon m pran pou, bon m pran pou. Sa li net mwen. Cheri. Non, m pa mete l nan je m non. Sa w ap di m yo se manti w te konn. Sa sot nan je w. Se verite bebe. Pale cheri, chita la. Misye sou, misye sou cheri. Sa w ap di m yo ke se manti w fè m pa rete ansanm avè w. Non bebe. Wi sa w fè sa cheri. M pa janm panse si w te yon nèg konsa non. Zanmi m bon m pran pou, bon. Wè, m ap dezabiye misye. Zanmi m cheri. Non bebe, pale cheri. Non, ret nan mwen cheri. Non, cheri, m ba w bebe, m ba w cheri. Bonswa w fèt zanmi m. Ey, ey, ey. Konsa w te bay manti? Kounye w pral peye m sa? Ou fè madanm mwen kite m? Manti monchè. Non, serye, ou fè madanm mwen kite m. Non, ou pral peye m sa, non. Non, ah monchè, rasta, rasta, non, ou pral peye m sa kounye a, wè, wè. Padon, rasta. Wè, ou pral peye m sa. Rasta, padon. Woule atè a, woule atè a, woule atè a. Rasta, padon. Woule atè a. Padon, rasta. Ou peye m sa menm. Rasta, woule atè a. Padon, rasta. Padon, padon. Vakabon, sanzave, ou fè madanm mwen peye, ou fè madanm mwen kite m. Pandan w ap gade videyo sa, n ap mande w pou w kapab abòne ak chanèl lan epi pataje. Peze ti klòch pèsonalize an, w ap etire l sou pèsonalize, w ap mete l sou tout. Mèsi paske w ap pataje videyo a, w ap kòmante e w ap abòne ak chanèl la. Mèsi, tchaw tchaw pou yon lòt videyo.